m ap di w moun ki kapab di tout sa k pase jou a, ou gen Badio, avèk youn nan responsab nan chèn sekirite. Jean Miguel Civil oubyen Dimitri Hérard. Ya. Men gon solidarite ant 2 mesye sa yo, youn pa vle di anyen pou deranje lòt. M pa konn poukisa. Youn pa vle di anyen sou lòt. Wi. M pa konn poukisa. Martine Moïse, li rantre nan peyi a samdi 17 jiyè. Dimanch. Li te soti lopital. Wi, li rantre an Ayiti. Dimanch 18 jiyè, vè inè de laprèmidi, l ale nan kay la. E moun ki te Pèleren. Wi, Pèleren. Men se pa yon pwoblèm non, li al pran efè pèsonèl li, li ale ak timoun li, se pa yon kritik nan sans sa. Wi. L ale, te gen timoun li avèk li, te gen minis jistis la, te gen komisè gouvènman e jij de pè. Avèk, ou konnen, sekirite Martine yo. Blan yo? Wi. Lè Martine rive, Martine fè yon ti pale avèk minis jistis la. Li di l, kilè w ap arete Badio? Kilè n ap arete Badio? Minis la reponn li, nou t al lakay li, nou poko jwenn li, men n ap chèche l. Nou konnen Badio se te, li rete tou prè Jovenel nan Pèleren 5. Wi. Eskize, ou te gen yon kesyon ou t ap poze, m pa t vle bliye sa. M dakò, ti presizyon an ki pèmèt mwen a soulinye ke semèn sa a, minis jistis la, Rockfeller Vincent, oblije ap bay des eksplikasyon pou l di ke Badio pa moun li, menm si li rekonèt te gen yon sètèn pwoksimite ant li menm avèk Badio. Li pa bezwen bay eksplikasyon sa a. Poukisa? Ou pa lage zanmi w lè li an difikilte. E zanmi l li te ye, Badio te zanmi minis lan? Bwa dwat li. Woy. Ou pa lage zanmi w lè l an danje, lè l an difikilte. M ap ba w yon egzanp. Paul Denis se zanmi m, moun pa m. M ye avèk li. E an 2013, fanmi m, pitit mwen, alò fanmi m, n ale lakay li nan Pò Sali, nou fè yon wikenn long. Yo te byen resevwa nou e mwen byen ak Paul Denis. Yè, e pa yè non, madi, e madi a, madi ki te, madi te 3, madi 3 out 2021, Paul Denis rele m nan maten, vè 8 è 15, m te nan wout pou biwo, li di m Pyè kote w ye la? M di m pa lwen m rive non. Epi li di m ap pase kote w. M rive avè ansanm avè l nan biwo a, li fè 2 zèdtan avèk mwen. Alò, m pa pral, m pa gen anyen pou m revele nan sa Paul Denis ap di. E kòmsi pa gen anyen de nouvo, paske sa l di yo, se sa w wè, ou tande l di nan radyo. Ou wè, e sa fè pa gen anyen nouvo. E èske m ka di Paul Denis pa zanmi m? Alò, kounye a w t ap Badio. Badio te nan ULCC. Non, men avan w avanse sou sa, m bezwen w presize byen. A, men se la m, a wi, ULCC. Ban m repoze kesyon an pou w kapab mye ajanse sa w pral di yo. Ou di, 3 moun ki kapab di egzakteman sa k te pase, poukisa asasine prezidan an, se Badio, se swa Dimitri Hérard oubyen Jean Naguel Civil. Mentnan w sot soulinye la pou nou ke. E yo k fè 3? Wi, sa k fè 3. Mentnan w sot soulinye pou nou la. Men poukisa w pa di 2? Non, m di swa. Paske l kapab ni youn, ni oubyen l kapab tou. Li kapab tou lè 2. Li kapab tou lè 2. Donk, dikou, l kapab 3. Ok, ok. Mentnan, an menm tan tou, ou di yon bagay ki ekstrèmman enpòtan. Badio se bra dwa minis jistis e sekirite piblik la. Wi. Bra dwa ou di. Ou konn sa sa vle di lè w di yon moun se bra dwa li? Wi. Nan ULCC e li te kontinye avèk li nan ministè lajistis jiskaske misye Badio, jiskaske evenman sa a rive, jiskaske asasina prezidan an. E ou wè nan tweet e minis jistis la fè sòti yè, jou mèkredi 4 jiyè, 4 out 2021, 4 out 2021 an, li di Badio pa nan ministè a, li di ofisyèlman, fòmèlman. Fòmèlman. Non, non. Li pa fòmèlman te nan kabinè w. Se pa, a, ok, vwala. Li pa fòmèlman la avèk mwen. Moun enfòmèl yo, souvan yo pi enpòtan, wi, ke fòmèl yo. Pa egzanp, Leta an Ayiti, jan Leta fonksyone an Ayiti, e gen de nèg ki pa minis, e se yo menm ki gen zòrèy prezidan an. Jodi a, e avan Jovenel mouri, e si w pran yon moun tankou Laurent Lamothe, ki pa t okipe okenn fonksyon nan Leta, e pa gen yon moun ki te pi pwòch Jovenel non ke Laurent Lamothe. Ou wè? Donk, alò, se pou m montre w ke moun nan gen dwa pa okipe yon fonksyon ofisyèl. Ofisyèl. Men sa pa vle di ke l pa pwòch ou. Ya. Men sa mwen vle di, se pwòch li. Se bwa dwat li. Kounye la. Men se ekstrèmman grav, wi. Wi, wi. Si minis jistis la, mesye Pierre Espérance, si minis jistis e sekirite piblik peyi a, moun o nivo de RNDDH, nou estime ki kapab di poukisa yo touye prezidan an, Badio, se bra dwat minis jistis la. Minis jistis la gen eksplikasyon pou l bay tou? Monchè, m ap di w. M ap mete men m nan dife pou Rockfeller Vincent jiskaske yo ka pwouve sa, ki ta nan konplo pou touye Jovenel. Wi. Rockfeller Vincent pa ka nan konplo pou touye Jovenel. Alò se bra dwat li nan konplo a. A wi, men atansyon, si ou nan yon peyi kote gen eta de dwa, nou pran egzanp Etazini. Si m lakay mwen, m gen pitit mwen ki nan dwòg oubyen ki nan gang, lè lapolis vin antre, menm si gen anpil moun nan kay la, y ap pran pitit mwen. Y ap pran moun ke yo vle a. Wi, moun ki sible a. Wi, se, m kapab byen avèk yon moun, moun nan kapab zanmi mwen, m pa konn zak li. Wi. Non, sa m ap di a. Menm si l ap parèt anbarasan pou ou. Li ap parèt anbarasan, men fò w di l. Paske, kisa l ye? M ap reprann ankò. Rockfeller Vincent pa ka nan konplo kont Jovenel. Li pa kapab nan planifye asasina Jovenel pou pwoksimite moun sa yo genyen. E se pa sèlman nan sa l ap di piblik non, menm an prive. Menm an prive, li di w pa gen anyen ke l p ap fè pou Jovenel, e se Jovenel ki fè l minis, pa gen moun ki t ap fè l minis. Men, di lage zanmi w konsa, ou a dwat ou, zanmi w, ou pa ka fè l konsa. Ou kapab di, se pou di l. Pa egzanp, lè li sòti tweet la, li di pa fòmèlman. Men m ap di w. Gon non-dit, wi. Gon non-dit, pa fòmèlman, li pi fò ke fòmèlman. Donk, gen de moun ki kapab, sa ka rive nan RNDDH, konsèy d'administrasyon RNDDH, kòlèg mwen, oubyen fanmi madanm mwen pa gen enfliyans sou mwen, li gen dwa gen yon lòt moun ki gen plis enfliyans sou mwen. Wi, wi. Chak moun gen yon moun ki gen yon enfliyans sou li. Se klè. Donk. San ke l pa fòmèlman okipe yon pozisyon bò kote w, se ofisyèl. Egzakteman. Donk, sa, nou pa ka fè l konsa. Mwen menm, sa, kòmsi jodi an, pou mwen nye ke m byen avèk Paul Denis, Alò, kòmsi paske m byen avèk Paul Denis pou moun di m konsa, e si yo ta jwenn yon endis ke Paul Denis te nan yon bagay, kòmsi Pyè ladan l? Kòmsi m tande ou te patisipe nan rankont tou ou menm, non? Monchè, ou konn sa ki enteresan? Menm kote yo fin di sa, alò kisa? Se yon jounalis nan kapital la ki di, bon, m panse ke, m pa kwè l te de movèz fwa, men an menm tan, l te dwe fè, pran plis prekosyon. Yo di nan rapò, nan odisyon, doktè Sanon, Sanon, Christian Emmanuel Sanon. Wi, Sanon an. E li di, li konn pale avèk dwa moun, li pale avèk Pierre Espérance. Koute. Epi, kounye la, gon tèks ki sòti. Alò, gen yon enfòmasyon ki sòti, y ap montre moun ki enplike, ki nan konplo, eksetera. E jounalis la pwofite l di ke se sa misye di nan DCPJ. Pa gen sa. Pa gen bagay konsa. Donk, e apre te gen yon tèks ki vin sòti ki di se pa vre. Men, alaverite, m p ap fè yon amalgam non, ant moun ki pale avèk Sanon ak moun ki pa pale avèk Sanon non. Pwoblèm mwen, se pa sa non, se pa, moun nan kapab di l pale avèk anpil moun. M pral ba w yon egzanp. Mwen wè yon lèt ke Sanon ekri Reginald Boulos, le 6 jen 2021. Kisa l di nan lèt la? E mwen felisite w pou kouraj ou, mwen wè akò ke nou siyen, eksetera. E peyi a bezwen yon tranzisyon pou li pran ray demokratik. Rien de compromettant, Non. Pratikman. Èske Sèlman lèt la, sa sèlman ka fè ke pou yo di misye te konn. Koneksyon? Non. Nou pa ka fè l konsa. Pierre Espérance, ann nou vini kounye a la sou jenèz. Avan jenèz la, ou te poze m yon kesyon. Allez-y. Ou te mande mwen èske lapolis jidisyè tande otorite, direktè jeneral, moun ki te a pwoksimite prezidan, etsetera. Gen pou kolekte enfòmasyon, wi, men, evantyèlman. Men sa w di a se enpòtan. Jovenel Moïse te gen anpil jou ke l pa t ale nan Palè Nasyonal. Wi sa. M pa konnen. Sa vle di, non, se pou m eseye reponn kesyon nan, e sa vle di, te gen yon pwoblèm. E sa li eseye fè. M kwè se depi l soti Turquie li pa ale. Li pa ale. E avan sa, l prèske pa t konn ale. E sa li fè, li konn fè kòtèj li ale, l ale anba, yo fè jounen, aprè sa yo tounen. Paske ou konnen, lè kòtèj prezidan an rive. Kamoufle, sa vle di. Wi, lè li rive, e lè l ap antre pou li antre nan biwo l, moun p ap wè l. Wi, wi. Donk, Sa vle di li bay enpresyon ke l ale, men ofèt li pa ale. Li pa ale. Donk, moun nan sekirite l gen, e, moun ki nan kolaboratè imedya li, pa egzanp, lè Zéphirin Adouin, e Libéris, etsetera, yo gen anpil bagay pou yo ta di. Yo pa tande yo, non. Oh. Yo pa tande yo. Yo pa tande yo. Oubyen yo poko. Lapolis jidisyè te, se youn nan premye travay pou yo te fè. Antouraj prezidan an. Nan antouraj li, pou yo te tande l. Nan premye rapò a, nan ankèt preliminè, li te dwe nan rapò sa a. Ou pa fè li, se yon gwo pwoblèm. Paske nan yon krim konsa, ou wè yon asasina konsa, premye moun w ap chèche yo, e pandan w ap chèche moun ki fè krim nan, men moun ki nan antouraj viktim nan, li enpòtan pou w tande yo. Yo pa fè sa, e se yon bagay ki ekstrèmman grav. Mentnan, si m byen konprann, Pierre Espérance, la kesyon ke tout moun ta renmen konnen jounen jodi a la, depandamman de otè entèlektyèl, moun ki patisipe yo, etsetera, piske kòmanse gen de figi, de non k ap site, la kesyon se poukisa yo asasine prezidan an? Poko gen de eleman de repons? Poukisa y asasine prezidan an? Mwen panse, yon moun tankou Badio, e de nan moun. Polisye ki asire sekirite prezidan an, wi. Omwens youn nan yo, yo konnen. Yo gen repons kesyon sa a. Yo konnen. Paske gen youn nan yo ki te gen 100 000 dola ameriken nan men ni. Lè w ap pale de youn nan polisye sa yo, swa sivil oubyen Dimitri Herard? Gen youn nan yo ki te gen 100 000 dola ameriken nan men ni pou l te distribiye jou a bay polisye ki te responsab kesyon sekirite rezidans lan. Ou wè? Jovenel Moïse fè plizyè apèl, li rele Léon Charles 2 fwa, li rele Civil, li rele Dimitri Herard 2 fwa, li rele Civil, m pa ka sonje si se youn ou 2 fwa. Petèt, li posib se dènye moun ke l te rele, ki te responsab sekirite nan Palè Nasyonal, se Vladimir Paraison, e se sèl li menm ki vole o sekou l. Ki te rive, e lè l rive, tout bagay te fini. Lè l rive, se li menm ki te mennen madanm nan lopital. Donk, li pa nan Palè Nasyonal ankò depi plizyè mwa. Ou kapab di ane, piske gen de sanksyon ki te pran kont li, etsetera, li te enplike. Wi, se te, alò, se te yon dosye Senmak, epi apre sa, te vin gen òdonans ki fèt kote ke kou dapèl te vin blanchi li, men sanble l te rete pwòch prezidan, e sanble se li menm dènye moun ki rive, e biza, li te pase pa dèyè, ou konnen gen 2 antre, wi, nan Pèleren 5 lan, youn sou Pèleren, epi dezyèm nan se nan Tomasen, li te rive kanmenm. Donk, Badio prezante la kòm moun ki te kapab reponn a kesyon poukisa asasine prezidan an. Plizyè moun ki pale de Badio di ke Badio se pa yon moun yo panse ki te genyen mwayen ase, kòb, kontak, etsetera ase pou ke l te kapab planifye sa jounen jodi a la. Enben, e se sa k fè nou di otè entèlektyèl la e moun ki t ap finanse l la, ou wè nou pa janm di se Badio. Ou wè? E nou pa di, nou pa janm di se Badio, men misye t ap kowòdone e krim nan. Alò, e m ap anlve mo krim nan, li t ap kowòdone e atak la. Ok. An nou di atak la. E se alafen, vin gon lòt bagay ki pase, e sa k pase a l konnen l. Atak la vin chanje an asasina. Wi, li konnen l. Li konnen l. Li konnen pou kisa? Li konnen. E lè l chanje a, li konnen. Men, sa w di a se vre, Badio se pa moun ki gen gwo mwayen. Se sa k fè, nou di w ke nou rete sou swaf nou. E ankèt la, fò l kontinye. Fò lapolis jidisyè kontinye pou yo kapab jwenn otè entèlektyèl la e moun ki t ap finanse yo. An nou ale la, Pierre Espérance, avèk dezyèm pati emisyon an. Nou pral antre nan jenèz dosye a. Anvan w antre nan dezyèm pati a, ou konnen yo arete pastè a, se pastè, doktè Sanon, Christian Emmanuel Sanon, lakay Samy Handal. Ok. E Samy Handal la, se sou gwo eskòt lapolis li kite peyi a. Epi se pa sezi, pa sezi, ou envite mwen. Non, se paske m konnen gen manda kont li. Wi, men li kite peyi a sou gwo eskòt lapolis, e se sèlman madi 3 out. Non, lendi swa pou rive madi, lendi 2 out, yo desène lapolis jidisyè vize yon manda. Menm lapolis sa ki fè l. Wi, alò, se komisè gouvènman an mete yon manda damne kont li, e li antidate li, li mete l le 13 jiyè, alòske se 2 out li te fèt. E misye, lapolis pa arete l, yo jwenn anpil bagay lakay li, zam, eksetera, anpil, e lapolis, sou lòd ki bay, te eskòte l pou l kite peyi a. M ka ajoute yon lòt bagay? Allez-y. Emisyon an ap fè yon dezèdtan oubyen? Non, se inèdtan n gen. Ah, ok, eskiz mwa. Ou konnen youn nan bagay ke nou pa rive konprann nan dosye a, polisye yo ki te responsab sekirite e rezidans Jovenel Moïse, yo te anviwon 24, epi avèk moun ki responsab chèn sekirite a. Se 10 jou, wi, apre asasina a, yo kòmanse ap pran mezi kont yo, swa mezi konsèvatwa oubyen entèdiksyon depa. Se sa k fè gen yon pakèt polisye ki kite peyi a. Ya. Tout konnen se pa Moïse Jean Charles ki di l.